Ou vle l kou ou pa vle l, w ap mouri kanmenm. Ou pa mouri jodi a, w ap mouri demen. Ou pa mouri demen, w ap mouri aprè demen. Donk sa vle di, m pa kwè n ka kite ensten de survie a, oubyen paske n vle viv, paske n atache a lavi, paske n pè mouri, epi gon ansanm de bagay k ap pase anndan peyi a, nou pè pale yo. E sa mwen poste yè sou Twitter, mwen di konsa, si pa gen sitirè, p ap janm gen vòlè. Se nan lojik je wè bouch pe oubyen kase fèy kouvri sa, oubyen entèl se moun pa m m ap pwoteje l. Ki fè jodi a nou gen tout bandi sa yo, nou gen bandi ni ak sapat, ni ak vès, ki fè jodi a nou gen tout vòlè sa yo. Nou gen tout koriptè sa yo, nou gen tout kowonpi sa yo anndan administrasyon piblik la, anndan yon pakèt lòt sektè anndan peyi a. Men si lè bagay yo te konn rive, nou te konn denonse yo, e nou te pèmèt ke lajistis fè travay li, san paspouki, gon pakèt fanm ki t ap gentan anba kòd, gon pakèt nèg ki t ap gentan anba kòd, e se sèten jodi a.